Mwen m tande yo di konsa, mwen m kanpe la an di fanm, an di bèt. M tande yo mete DJ Lòbèy deyò nan djokolo, se mwen m ap wè rantre nan djokolo, se pou m ba yo bounda matinèt nan tout bonda, nan tout tèt. Koze k gen isi? Nan tout kote nèt. Grann, grann, grann! Sa gen ankò? Sa gen la? Ebyen bon sa gen, ou pa tande m tande yo mete, yo kraze djikolo, yo mete deyò nan jip la. Woy! Woy, m pa t tande sa. M tande DJ Lòbèy di p ap pase, ou ap pase? Kouman m pa pase a? Ah, y a wè rache dan w. Rache dan m gen dan. La m sot pase la, m wè ex w la ki ban m bon tenis. Kiyès ou panse? Kiyès ou panse? Ki moun li ye? Ou pa tande koze! Ki voye? Jan ki voye? Non! E Pyè ki voye? Non! Jan Batis ki voye? Tande koze! Kote nèg yo sot a nèg lèlè? Bon kon nou di se de mennaj ou te pase. De mennaj ou te pase. Ok, kiyès ki voye pou ou? Kiyès ki pou vle voye pou mwen? Elisson ki voye? Oh, non granmoun. Sa w di la de fè Jack voye? Oh! Sa vle di tout non sa yo site a la yo ta ko? Wi tout ta ke menm wi sa k gen. E de chantè pale. E men w pat bon non granmoun. Mwen pat bezwen bon menm non mwen yo te gen kòb, yo te gen kòb. E granmoun pran. Ki moun ki voye? An Jean Paul. Non Jeff Anpi ki voye. Son kou. Ah Jeff Anpi. Ah m pa tande sa lontan m bliye non an m bliye ki moun li ye. Tèlman w pase nèg Non ou pa ah bon wè. sa w di la m bliye si Jeff Anpi egziste. Woy! Woy, m pa t tande sa.